Men kontinye kalkil la. Yo! Yeah, men m anlè a, men kote w ye la? Wi, ok, m pral pull up sou ou, men ou mèt tann mwen baz. M ap vini kounya. Anba w ye? Wi, ok, m ap pull up nan baz la, frè. Yo, sa k gen la? Koze. Ah, yo, anlè a m sot de yon bagay nan makèt la, papa. M rive nan makèt la, m fouye makèt la, m vire tèt anba pou moun yon pye amanba m pa ka jwenn li nan makèt la non, baz. Yo, a tout sa, men m mande dam nan 2 glòs lwil, l ap di m ou pa gen e nan boutik yo vann bagay sa yo, pa vann bagay sa yo nan makèt la, nou pa vann. M te mi ti mamit di m te bezwen tou wi, man. Yo, wè jodi a, frè, fò Dodji peye m kanmenm, wi, men m p ap pran kouyè nan men misye, m p ap pran kantik, frè. Fò misye peye m jodi a. Yo, touche m vin touche la, wi, frè. Wè jodi a, m p ap pran kouyè, m p ap pran kantik. Fò w peye m jodi a, frè. Yo, wè sa m t ap di w la, men misye m dwe a. E misye, men? Tout sa w lò dwe yo, men, bay sa m pral di misye la, men, bay kòb pou m bay nèg la, non, men. Nèg sa w nan afè avè yo, men? E 50 dola w dwe m, wi, frè. Fò w peye m jodi a, wi, baz. Kòman m fè dwe w 50 dola? 50 dola? Konbyen kòb ou te plane m telefòn nan? 1000 goud. Konbyen kòb m te ba w ladan? 180 dola. Ok, m pral fè kalkil la pou m wè konbyen kòb m ret pou ou. Lè w pran 180 dola miltipliye pa 20, divize pa 50, il y a des signes communs. Ou fè la soustraction conserve le signe du plus grand nombre. Lè w pran 180 miltipliye pa 30 e mwens 20, di. Men kontinye kalkil la. Non, kalkil la e pou li l ap bon wi menm. M tande w di e 50 dola m dwe w. Mwen m pa renmen bo sou nèg. E 100 dola m dwe w wi menm. M pa t ap janm ka ret 50 dola pou mwen. E 100 dola m dwe w wi menm. A mwen e pa fè sa. Kalkil la e pou l bon wi. Ah, ou gen chans. Baba!